E la, se di y ap di pou majis, pou kamyonèt yo pa chaje la. E se sa. E majistra Isaac, bonswa, ou sou antèn radyo Tele Alomas. Di nou non, jodi a nou ap fè yon gwo lapwòpte nan vil Kap-Ayisyen, operasyon k ap fèt tèt frèt. Di nou non, nan ki objektif? Bon, nou salye laprès. Donk, jodi a nou nan lari, se nan kad dènye samdi, samdi sitwayen. Donk, nou gen operasyon tèt chaje kote ke n ap debleye lari a. Donk, nou konnen ke travay yo, yo pa fasil, men nou menm, nan aksyon pa nou, nou dwe asiste popilasyon pou pèmèt ke nou pote sèvis. Donk, tout twotwa yo, n ap debleye yo, n ap netwaye nan tout 3 seksyon yo pou omwen pou pèmèt aske popilasyon an li pase yon bòn fen dane. E bon, apre sa nou panse fin fè lapwòpte sa yo, ki lòt objektif nou genyen pou nou mete an plas pou nou kapab rezoud pou fen dane a? Bon, nòmalman, ou konnen, jan m di an, tout moun la, tout moun dwe enplike nan travay la. Donk, meri li menm kòm enstitisyon, li la, l ap mete tout estrikti, tout zouti ki enpòtan pou pèmèt aske popilasyon an, li gen yon ale mye. Bon, majistra, m remake nou fè travay la, se yon travay jan nou, e tout popilasyon te k ap atann nan, e se yon travay ki t ap fèt bosal, men m wè travay la fèt trè saj. Di nou non, nan ki rezon ou wè se konsa nou fè l? Bon, nòmalman, ou toujou konnen kesyon chanjman, se pa yon bagay ki fèt otomatik. W ap toujou jwenn moun ki kont, men nou menm, kote pozitif lan, se la nou rete. Depi se sa ki bon pou popilasyon an, kèlkeswa jan l ye a, nou konn ap toujou gen yon gwoup moun k ap fache, men nou n ap travay pou n bay sèvis a popilasyon an. E majistra, lòt bagay ankò nou remake, m te lan lèt L la, nou fè pakou pou lèt L la, nou wè mesye ajan mèri yo k ap fè yon, k ap bale. Di nou non, paske nou wè se gason senpleman. Di nou, fè yon ti pale pou nou de sa. Non, byen si, byen si, paske tout, kòman m te ka di sa, tout sèvis anndan mèri a enplike pou omwen pèmèt aske yo tout kolabore pou pèmèt ke vil la li menm li pwòp. Donk, o nivo sekirite, yo menm se yon selil, donk y ap travay, yo mete men pou pèmèt aske tout vil la li menm li pwòp. E majistra, nou wè i gen anpil chanjman, majistra, nou wè i gen anpil chanjman ki fèt la an tèm ajan sekirite yo. Di nou nan ki objektif nou fè chanjman sa yo. Non, men nòmalman, ou konnen sekirite se bra operasyonèl meri an. Donk kote ke majistra yo pa ka rive, se sekirite yo k ap rive. Donk de se fè, nou ranfòse seksyon sekirite a pou pèmèt aske gon prezans ki fèt nan tout kwen o nivo de komin nan. E majistra, nou, dènye mo pou nou fini, ki mesaj ou t ap voye pou otorite yo oubyen pou tout sitwayen yo pou fen dane a? Bon, nòmalman, nou di tout sitwayen ret fokis, ret mobilize e kolabore nan chak kote nou ye, nan tout zòn kote nou ye, kolabore de tèl sòt ke pou vil ke nou bezwen genyen an, pou nou swete genyen an, pou nou genyen l, pou l pwòp. Mèsi anpil majistra. Dakò, mwen menm ki pou remèsye nou. Mèsi anpil.